Hello la team, kijan nou ye? Mwen kontan antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Tout avan m kòmanse, m ap di mèsi ak tout ansyen abòne m yo, byenveni ak tout nouvo abòne sou chanèl Dede Franzita. Mezanmi, nou pa mande m zen, nou pa mande m koze. Blondedy Ferdinand deside devwale vrè foto maryaj li menm avèk mari li kounya, ki se D-Perfect, ke m pral kite nou gade ansanm avèk mwen. Mezanmi, se bèl bagay, se bèl bagay. Kòm foto yo fenk lage, fanatik yo mande anraje, gen fanatik ki kontan, k ap felisite. Konsa tou gen moun ki di se konsa Blonde mete men sou timoun moun yo. Antouka, se yon jan m pako wè seremoni an, men foto yo gentan montre se yon trè bèl maryaj ki te genyen, bèl bagay. Moun yo jije ke wòb Blondedy Ferdinand te mete pou l marye a se yon wòb ki twò vilgè, e yo jije nan kòmantè yo, nou mèt ale n ap wè yo anba paj Blondedy a, e moun yo jije ke fòm kò Blondedy tankou epòl ki parèt, epi moun yo jije ke kout peny lan te twò senp, e rad sou D-Perfect lan tou sanble rad ki fè prens, bagay an fim ansyen yo, jan pantalon fèt, bla bla bla. Les amours, chak moun gen yon gou ki diferan. Pou mwen, gou pa m, rad la pa gen anyen. Dayè, Blondedy pa yon, kòmsi e pa premye maryaj Blondedy Ferdinand. Donk, dam nan li marye, pou mwen se yon wòb ki trè bèl, ki mete kò l an valè. Nou konnen Blondedy renmen met kò l an valè. Li met yon wòb ki trè bèl. E kout peny lan tou, m panse ke li pa ta ka pran yon kout peny ki estravagan si wòb la gentan gen twòp ti detay ladan l, wòb la gen twòp detay, imajine l met yon gwo grèf men longè, oubyen li pa ka fè chiyon, li pa ka fè anyen paske wòb la gentan twò detaye, li t ap parèt twò estravagan, bagay yo pa t ap marye. Ok, m twouve tou li gon bèl dekorasyon ki pa dèyè a, ki trè senp, ki trè trè klas, ki trè trè klas, a mon goût. Si se yon videyo yo pral fè, kòm anpil kòmantè di tou, m p ap bliye, hein. Gade kijan wòb la fè l byen, gade kijan wòb la byen chita sou li. Donk wòb la mete li an valè. Gen moun ki di se yon videyo k ap choute. Si se yon videyo k ap choute, se jis kòm dabitid, Blonde fè li pou anpil moun ka enterese konn sa k dèyè istwa oubyen k ap tann yon bagay. Oubyen si se pa yon videyo tou, se vrèman foto maryaj yo, nou konnen konsa tou videyo maryaj la gen pou soti. Men avan videyo maryaj lan soti, nou enjoy. Se yon trè trè bèl marye, a mon goût. M pa kont moun ki di yo pa renmen wòb lan. Men la n ap wè, m panse se de wòb diferan. Gen yon wòb ki sou li, lè li sou tab, lè l ap bo a, epi nou wè la se yon lòt wòb. Se de wòb diferan. Wòb ki moute kò l, prèske tout kò l la, m panse se wòb lè l fin marye a, l al chita, l al manje, wòb seremoni, wòb an resepsyon ki fè kò l plake. Men la nou wè se yon lòt wòb ki yon trè bèl marye. Antouka, felisitasyon a mesye e madam Danger. Anmwey! M twouve mwen menm se videyo maryaj la m ap tann, men foto gentan montre gen bagay, e se bèl bagay. Donk m renmen bagay ki bèl, konprann? Ti wòb li byen bèl, e foto yo klas, e menm lè, gade, ou santi gen yon bagay ki fèt a yon nivo. Ou konprann? Donk se yon trè bèl marye, mwen j'ai rien à dire. E m pa gen anyen negatif mwen m ta di. Se maryaj li, li fè l nan gou li. Gen de bagay ki pa nou pa diskite sou li, tankou wòb li. Si se ou menm lè w pral marye, ou gen dwa gen yon wòb ou renmen. Nan je moun, li pa bagay ou, men ou menm se li w renmen. E se sa w vle a k ap fèt, paske se maryaj ou, se jou w. Ou konprann? 10 000 moun te mèt di w se sa k bon, men depi se wòb sa w vle, se ladan l w ap marye. E sa fè gen de bagay, gen de evenman ou pa pote kritik. La mwen je kiffe grave, bravo, m ap swiv toujou, paske gen moun ki di, se pa okenn videyo maryaj, se yon videyo y ap prepare, yon mizik ansanm, se pa okenn maryaj vre, men ou ka konnen, nan choute mizik la, yo ka tou marye, on ne sait pas. De tout fason, se pase yo t ap pase, yo ban yon ti kout pye m tonbe la, kòm m konnen gen nan nou ki pako al sou Facebook depi maten, mwen antanke yon zèl pwofesyonèl, m te gentan fè de kout pye m tonbe sou Facebook. De tout fason, m twouve foto bèl, w a kite nan kòmantè lan pou di m Dede kisa w panse de rad yo, kisa w panse de maryaj lan. Bon, nou pako wè videyo maryaj, jis kounye a n ap pote kritik sèlman sou rad la e sou jan D-Perfect abiye a, mwen rien à dire, c'est trop classe, se yon, mwen j'adore. E anpil moun kritike jan pantalon moute anba kè l, non, se stil rad la konsa cheri. Donk mwa, 10 sur 10, ok?